Bonjour, bonsoir, mesdames, messieurs, la famille. Bonjour, super fan. Bonjour, super abonné. Bonjour à tout internaute k ap suiv chanèl YouTube sa de près ou de loin. Et à ou menm tou k ap sipòte nou nan yon kèlkonk manyè, nou salye w yon fason espesyal. Jodi a, mwen kontan rejwenn mwen ansanm avèk nou ankò yon fwa. E sèt fwa si, se pou nou kapab trete yonn nan sijè ki ekstrèmeman enteresan ke m te pwomèt nou nou gen pou nou trete. Jodi a, mwen vin vizite ansanm avèk nou premye lekòl teknik ki gen isit la an Repiblik Dominikèn. Premye lekòl teknik sa a se Infotep. Se meyè dè meyè. Nan videyo jodi a, nou p ap gentan wè pou ki rezon ki fè li klase an premye ran, pou ki rezon ki fè li meyè. Men, m si e sèten nou kapab gentan wè sa nan yon lòt videyo k ap gen pou vini. Oke, an nou pati. Jis avan m kòmanse, m vle pwofite okazyon an pou m prezante nou pwodui sila. Wè guys, jan nap gade ti kas sa yo la, m pa vann yo chè, ok, m vann yo sèlman 1250 goud. Ou menm ki bezwen an detay, tcheke. Menm jan tou, ou menm ki bezwen an gwo pou kapab revann an detay, solisyon an pa lòt ke mwen menm nan moman, epi baww! Infotep se yonn nan meyè enstitisyon ki gen an Repiblik Dominikèn e mwen menm mwen gen chans pandan ke m ap sejoune an Repiblik Dominikèn mwen gen chans frekante Infotep pou m kapab etidye yon karyè ki trè enpòtan isit la la ki se peluquería masculino. Peluquería masculino an kreyòl ki se sa yo rele barber shop, ok, barber. Barber. Ok, sa vle di se estetik an franse. Kidonk, pandan ke m te nan sal la jodi a, mwen deside fè ti videyo sa a ansanm avèk kamarad mwen yo. Ok, pou montre nou kijan atmosfè la ye, kijan anviwònman an ye, jan n ap gade a la, wè la. M ap tounen, m ap vire, ok, m ap vire, m ap tounen an gran jan nan peyi Sendomeng. Donk, ide videyo a jodi a, se moutre w ke an reyalite, an depi de tout akizasyon ke yo fè sou Dominiken, kòmkwa yo rasisman, wi yo rasisman vre. Men ou menm ki vin isit la, ki potko konn sa, Infotep se yon lekòl gratis. Sa vle di ke se yon lekòl ke leta mete la, ok? Pou jèn ki bezwen aprann bagay pwofesyonèl, ou kapab ale nan lekòl sa, ou pa bezwen peye yon goud, depi w gen paspò epi w fini klas ou sèlman, w ap ka aprann nenpòt kisa ou vle. E pou ka Infotep bò lakay mwen an, ki se Boca Chica, La Caleta, li genyen e kòm karyè e farmasi ki dire 1 an, yon kou farmasi, ann ta di teknik farmasi, li genyen yon kou e teknik kontab, lè m pale w de kontabilite enfòmatize ki dire 1 an 3 mwa, li genyen yon kou de teknik bankè ki dire 1 an 3 mwa, ke li genyen kou de dekorasyon, dekorasyon yo fè a blad e avèk tout lòt kalite bagay nou konn wè yo, li genyen kou sa a ki se peluquería masculino, e li genyen plizyè lòt kou enpòtan ankò tankou pa egzanp paquetes de oficina. Paquetes de oficina a se tout package ke w ava bezwen pou kapab syeje antanke moun nou konn wè k ap travay nan cybercafé, moun k ap travay sou kès, se moun ki fò nan Word, se moun ki fò nan Excel, PowerPoint, sa vle di tout lojisyèl de biwo yo, an espanyòl yo rele sa paquetes de oficina. Kidonk mwen menm, mwen fè chwa de premye kou sa a ki li menm se peluquería masculino, epi an menm tan m ap etidye anglè e sitou m ap etidye e teknik bankè ke m ap gen pou m kòmanse e samdi oubyen dimanch pwochen, paske se le wikenn mwen pran l. Sa vle di, an reyalite, nan Repiblik Dominikèn la, mwen deja antame 3 kou an menm tan. Erezman ke Bondye ban m anpil kapasite entèlektyèl, e erezman tou m se yon nèg ki trè kapab, ou konprann? Lè m di w trè kapab la, ou gen dwa gen kapasite entèlektyèl, men E pa kont, sitiyasyon w ap viv gen dwa limite w an fonksyon de responsablite ke w genyen. Men mwen menm, erezman m pa gen twòp responsablite ke sa. E sesi, m gen anpil kapasite entèlektyèl, sa vin fè ke m trè kapab. Sa vle di m pa limite. Ok? Poukisa? Paske, an depi de tout kapasite entèlektyèl mwen genyen, mwen gen tan, mwen pa gen pitit, donk m pa gen twòp bagay ke m ap jere, m pa gen twòp bagay sou kont mwen. Apre karyè YouTube mwen, karyè mizikal mwen, karyè atistik mwen. Donk, sa vin fè ke mwen kapab fokis epi konsantre m sou plizyè bagay an menm tan. Deja, m se yon nèg ki trè polivalan, ki gon sans vizyèl ki trè avanse. M se yon nèg ki trè bon an matyè daprantisaj e m renmen aprann, m pa janm sispann aprann nan lavi m. E toutotan m ka aprann, m ap toujou aprann. E sesi, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil lè m wè m fin antame yon etid ann Ayiti, e nan Kanado Teknik ki li menm se meyè ekòl teknik ki te ka genyen nan tout Pòtoprens lan, nan tout peyi Dayiti. Aprè li menm se, kòman lekòl sa rele a? Aprè li menm se enstitisyon Haiti Tech lan, ou konprann? Epi w ap peye yon lekòl chè konsa, imajine w guys, yon lekòl ki ba w tout opòtinite pou travay, pou vwayaje, pou fè anpil bagay, epi ou imajine w oblije ap kite l pandan w fin antame premye ane w se meyè elèv nan sal lan, ok, ou oblije ap kite l pou antre an Repiblik Dominikèn, epi w ap al chwazi lòt karyè. Donk lavi se konsa. Kote ki gen chèn pa gen kou, e kote ki gen kou pa janm gen chèn. Sa vle di ke kote ou wè jèn nan gen potansyèl, li gen kapasite, li devwe, li fokis sou yon metye, w ap souvan wè peyi a li menm vin kanpe, vin kanpe yon fason, ok, ki vin mete, ki vin kondisyone. Peyi a vin kanpe yon fason, li vin okazyone de bandi k ap fè de choz, sa ki vin kondisyone jèn nan. Jèn nan vin retwouve l kote ke li pa ka jwenn lòt altènativ ke kite Ayiti epi rantre an Repiblik Dominikèn. M panse sitiyasyon sa yo grav e nou kapab tande kijan vwa m ye pandan m ap eksplike nou videyo sa. Se avèk enfiniman de pèn, anpil tristès. E sa se derespektan pou w ap kite peyi pa w ke w renmen poutèt bandi epi pou w ap vin emèje, pou w ap vin imigre nan peyi lòt moun. Se byen malere. Men kòm etan done m deja retwouve m nan sitiyasyon sa, ok, pou evite pèdi tan epi pou m kapab bay lespri a yon responsabilite. Pa bliye trè byen ke, e pa janm bliye sa, pa janm bliye ke gon ti fraz ki di ke l'excès entre nuit. Donk ou pa ka swadizan fè chwa de tout bagay an menm tan, ou pa ka vle tout bagay an menm tan, e sesi, ou pa ka metrize tout an menm tan, paske sèvo a li menm, li genyen yon fason ke li menm li reyaji. Sa ki vle di ke yon moun pa ka fè chwa de tout karyè pwofesyonèl yo an menm tan pou l ap etidye tout an menm tan, sa mwen konnen l. Men pa janm bliye ke gon lòt ti pwovèb ankò ki toujou di, yon ti dikton franse ki di ke, L'excès entre nuit, mais rester sans rien faire peut nuire encore plus. Wi, eksè entre nuit, men rete lakay ou san w p ap fè anyen nan yon telefòn, fè TikTok tout jounen, fè videyo tout jounen, kreye kontni videyo, fè desen, ekri mizik, fè mizik, m pa di ke se de bagay ki p ap itil ou. Men se de bagay ki kapab itil mwen, mwen menm antanke atis, a lon tèm. Men a kou tèm, lè n ap byen gade, nou bezwen fè lajan pou nou mete nan pòch nou. E piske tan tout lòt pwojè nou genyen nan domèn atistik la, se de pwojè k ap gen pou vini dans le futur e dans l'instant présent, ki difisil pou elabore, ki difisil pou debite, nou oblije fokis nou sou pwojè a kou tèm yo ki se aprann de bagay pwofesyonèl ki kapab ede nou mete kòb nan pòch nou. Donk nan tematik sa, nan sans sa, mwen te chwazi al teste fwa m nan enstitisyon Infotep. Infotep ki se premye enstitisyon an Repiblik Dominikèn an matyè de fòmasyon pwofesyonèl. Paske an Repiblik Dominikèn, L'éducation est mise au service de l'État tout différemment d'Haïti. Vous savez très bien, dans un pays où l'éducation est mise au service de l'État, cela signifie grand chose. Donk, kòm etan done gen plizyè lekòl teknik sou beton, gen plizyè lekòl teknik an Repiblik Dominikèn, donk, meyè la kounye a la, ok, pou yo kapab fè yon klasifikasyon, yo pral baze yo sou yon kritè. Maintenant, c'est quoi l'affaire? Ebyen, kritè sa a, se li menm ki pral detèmine tout lekòl an Repiblik Dominikèn ke Leta ap dirije, ebyen, yo se meyè. Poukisa? Se pa poutèt yo gon pi bèl lokal ke sa, pa paske yo gon pi bèl lokal ke sa, ni tou se pa paske yo gon meyè sistèm pafwa vrèman lè w ap gade ke prive yo. Men, aprann sa, nan yon peyi, tout sa Leta konstwi vini an premye. Pa egzanp, nan tèm dedikasyon, lekòl Leta yo, se yo menm ki toujou pi repite. E sesi, si yon moun wa va genyen pou ale etidye nan peyi etranje, pou al fè metriz, pou al fè doktora, otomatikman ou rive, si w te etidye nan Leta peyi Dayiti, menm jan w te etidye nan Leta peyi Repiblik Dominikèn, menm jan w te etidye nan Leta peyi Brezil, y ap plis pran sa an konsiderasyon. Paske, aux yeux du monde, otomatikman ou etidye nan yon enstitisyon Leta, sa vle di ke anpil kondisyon reyini. Ou etidye kote kondisyon yo pi reyini selon l'ordre mondial. Sa vle di ke si w etidye nan whatever enstitisyon Leta, nenpòt peyi etranje ou rive, y ap konsidere sa gran. E sesi, y ap bay sa anpil valè paske aux yeux du monde, jan w wè m di w la, selon nouvèl òd mondyal la, ok, yo plis fè konfyans avèk enstitisyon leta yo, menm ke se te nan yon peyi pòv ou te sòti. Donk vwala poukwa yo klase Infotep, ok, antanke ekòl teknik nimewo 1 an Repiblik Dominikèn, men jan m te di nou l deja, ITLA li menm, ki se yon lekòl pwofesyonèl tou, sa pa anpeche li menm li dekwoche yon tit entènasyonal, malgre ke l se yon lekòl prive, e sa pa anpeche tou ke li klase an dezyèm ran, e sesi, li se dezyèm meyè lekòl teknik ki gen isit la an Repiblik Dominikèn, avèk plis metye pwofesyonèl ke yon moun kapab aprann, kòm kwa pa egzanp li gen ladann mekatronik, li gen ladann kou anglè, li gen ladann devlopman software, li gen ladann enfòmatik, li gen ladann yon enfinite, ok, yon enfinite de pwofesyon, li gen ladann AutoCAD, li gen ladann SketchUp, li gen ladann yon enfinite de bagay, pwogramasyon, ok, ke moun kapab aprann. Donk, medam, mesye, m panse se la m ta sipoze mete yon fen avèk videyo jodi a. Pa bliye, objektif videyo a, se te pou m te prezante nou enstitisyon Infotep, ki li menm se premye lekòl teknik an Repiblik Dominikèn konsiderableman, e sesi, mwen menm ki deja gen yon sejou, ki deja kòmanse ekri yon bèl istwa anndan Infotep, ki pi pre m nan. Pa bliye m ap viv nan lokalite Boca Chica an Repiblik Dominikèn. Donk se te tout yon plezi pou mwen, pou m te pataje ansanm avèk nou eksperyans mwen anndan Infotep la. Eksperyans ke m deja genyen, eksperyans ke m ap fè aktyèlman ansanm avèk Dominiken yo. M panse se yonn nan eksperyans ki trè enpòtan nan lavi m paske mwen frekante lèzalman. Ok, premyèman, m frekante lèzayisyen. Dezyèmman, lè m te o Brezil, m te frekante lè brezilyan. An menm tan, pandan m te o Brezil, m frekante lèzalman. M gen anpil zanmi alman, m gen anpil zanmi brezilyan, m gen anpil zanmi ayisyen. Donk, kounye a la, m vin gen de zanmi dominiken e m ap fè eksperyans avèk dominiken. M panse li enpòtan, pandan ke peyi a nan yon faz de deklen, e sitou pandan ke Ayiti avèk Repiblik Dominikèn yo menm, yo nan yon faz de gè, yo nan yon faz de konfwontasyon, ok, yo nan yon veritab batay, yon veritab challenge, kote ke sitiyasyon an revele trè, trè, trè bad, trè, trè deplorab pou Ayisyen yo. Sa vle di se yon sitiyasyon ki trè deplorab. Ayisyen ap mouri tribò babò, Dominiken ap tiye Ayisyen, asasine Ayisyen, depòte Ayisyen. Anpil kritik pou la Repiblik Dominikèn, anpil kritik pou polisye yo, anpil kritik paske lè lapli tonbe an Repiblik Dominikèn, dlo monte 17 wotè, anpil kritik paske Repiblik Dominikèn gen anpil feblès. Aux yeux du monde, se yon peyi ki mal pèsi, malgre selon yo menm, se yon peyi ki byen pèsi. Pa kont, mond lan wè Sendomeng trè mal. Poukisa? Paske depi lapli tonbe, dlo moute nan tout peyi a. Repiblik Dominikèn se yonn nan ra peyi k ap fè kanpay pou devlopman, k ap fè pwopagann pou devlopman. Pa kont, yo poko ka jere pwoblèm fatra anndan kapital peyi yo a. Repiblik Dominikèn se yonn nan ra peyi ki gen anpil disparisyon timoun k ap disparèt tribò babò. E timoun pafwa tou lè yo fin disparèt, yo fè 3 mwa, 4 mwa ap chèche yo, lè yo jwenn kadav yo, yo konn jwenn yo rache nan sak an plastik. Timoun ke yo pran, yo pa ka konnen si se kidnaping, si se pou vyòl oubyen si se pou trafik dògàn. Pa gen moun ki konnen si se pa trafik imèn, yo pa ka konn kisa k ap regle avèk timoun k ap disparèt chak jou nan peyi Sendomeng. Se yon peyi ki gen anpil feblès, kòmkwa pa egzanp, rasism, kote ke yo trè rasism, yo pa vle wè moun nwa, y ap depòte moun nwa. Se yon peyi ki gen anpil pwoblèm kòmkwa mank danplwa. Se yon peyi ki gen chomaj. E bon, gen anpil, anpil, anpil feblès an Repiblik Dominikèn, sitou polisye yo fè anpil vyolans sou jèn dominiken parèy yo. Sa vle di, non sèlman polisye dominiken yo, y ap tiye Ayisyen, y ap maltrete Ayisyen, y ap depòte Ayisyen, men an menm tan tou, y ap fè vyolans sou pwòp dominiken parèy yo, y ap maltrete yo, y ap vòlè moto yo, y ap takse yo, y ap bat yo, e yo menm arive fè meurtre, yo menm arive tiye pwòp san yo. Ok, pwòp koyekipye yo, pwòp konpatriyòt dominiken yo. Sa vle di, yon peyi konsa, kote ke ou jwenn des Ayisyen k ap fè des fwotman avèk Dominiken, k ap pataje eksperyans ke l genyen avèk Dominiken sa yo, ki aux yeux du monde perçu, comme étant de très grands racistes, comme étant de très grands capitalistes, comme étant de très grands eksplwatè. Donk se vrèman a konsidere. E se yonn nan rezon ki fè tou, m ap mande nou pou nou kapab kite yon like pou mwen sou videyo sa a. Kite yon like pou mwen, ban m love la, ban m yon kòmantè pou travay sa, bèl travay sa ke m ap fè a. E sitou ou menm ki ta renmen wè plis videyo, abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab resevwa plis notifikasyon apwopo de pwochèn videyo k ap gen pou sòti yo. Guys, mwen prepare anpil bagay pou nou, men se de bagay ki gen pou vini, donk se de bagay a lon tèm. E piske tan se konsa, ou gen obligasyon pou abòne w avèk chanèl la, ban m love la, ban m kòmantè la, e depi nou fè kè m kontan, m ap toujou pwodui videyo konsa pou nou, pou mwen mete nou okouran de tout sa k ap pase isit la an Repiblik Dominikèn. E pa sèlman lekòl, se pa sèlman inivèsite, men tout lòt enfòmasyon ki kapab itil nou. Se te chanèl YouTube Eklozyon, ou avèk Curtis Designsky, meyè enfòmatè moman e sitou meyè fòmatè moman. Objektif nou, se enfòme w epi fòme w avèk pwofesyonalism nan tout entegralite jan sa ta dwe fèt la. Se la nou dwe mete yon fen avèk videyo sa a. Nou te kontan wè w jodi a. N ap gen pou n wè nan yon pwochèn videyo. Peace! À la prochaine!